M ap di yon gran bonsoir a tout moun ki pral pran le soin, le tan pou yo gade videyo sa. E m ap tou pwofite nou di nou bòn ane, ke Bondye mete tout sa k pozitif yo sou chemen nou, ke 2023 sa pote anpil siksè pou nou menm ke peyi an Ayiti gen anpil difikilte, men sèlman n ap priye Bondye. Mwen pote yon nouvèl jodi a pou nou, gen yon dam Prezante nou byen. ki mouri Prezante nou byen pou nou gade. nan wout Yeah. Kolonbi Sa e baz yo pap ka. Silvouplè, Sa e Taliban yo k la, pataje ok. videyo sa Sa e pou team Jeneral fanmi Jeff ka la. jwenn li. Sa di panse E kòmsi w anplis, panse. mwen Sa tande di yo e nan goumen arete avè nou. sè Ou ka rezoud tout Nora. bagay. Ebyen nou menm nou Nora, prè pou n goumen jiskaske souf nou koupe. la E n madame pap abandone. prophète. Kraze tout sa Kanaran genyen. M pa konn si N ap se kanpe sou de vre, konb yo men pou n m wè goumen avè w. Toutan souf mwen nou wè la. li tout E n pap janm kote. bay vag. E Ariel Henry dezyèmman, 2 o. men dènye E lè ke mesaj Kanaran pa ti ka mesye reziste ankò. Pa gen ka Kanaran ankò, kounye a n ap pote pran pou lari. nou. N ap mache antre nan lòt zòn. Dènye mesaj Pou n fè jan w anvi l 2022 fèt a la. e dènye Kòm yo vle l konsa mesaj tout 2 o. tou Paske m pa t janm yo konn leta pote te konn pou travay montre konsa. nou valè Dènye mesaj grandè yo ke yo pa pou kont pou yo, yo gen 2022 anpil a. sòlda ansanm Ok. avèk yo. Demen si Dye vle, kòm nou te di m pa kwè Sanble premye janvye, 2023 sa m ap leve pi avè l an rèd grandnèt, ke jan nan jan. 2022 sa k sot pase a Ok, la men si l te nou menm. Sispann, Fè sa k ap fèt la. Misye sispann popilasyon vin kraze chemen kay li. mechan sa. Toujou fè ti cha pase devan, Sispann, nou fè voye lòt bay jan nou moun konn ap fè l la. imilye nou, Kòm nou pa fè gen je lòt peyi a, moun kwè pa gen chita anyen. gade Se nou sa nou mal. fè yo wè. Nou Men yo bliye asasine pwòp zam ki nan men pitit nou yo, nou pa nou, konn al aletranje. Yo bliye si e menm rache Leta k ba youn nou l. lòt. M ap Ok? gade yon Tout moun k ap demwazèl ki kritike, k ap pale, mouri. k ap voye moute yo. Menm pèp Amen, amen. Kanaran sa ki tiye li. Atò, sèl gang k ap viv nan Ok, Kanaran m ap salye peyi peyi an, m ap kote salye nou tout kite yon moun. aksyon, y ap rache yon La moun kounye a pa konsa gon kesyon de mezanmi. vwa Kanaran la, Nou e pa Jeneral gen Jeff k ap frè, pale. nou pa Pou gen tout peyi sè, a tande, pou nou tout pa moun tande. gen matant, nou E pa gen nèg manman, yo pran e pa kòb yon nan men manman k te boujwa yo, fè nèg nou, Lafito yo nou pa panse gen madanm. yo ka vin kraze kay Kijan nou malerèz, fè tout moun santi abi nan nou? zòn nan. Nou menm men nou, Kijan nou tande men nou. santi nou lè n ap Nou prezante rache peyi a pwòp kèlke san nan nou pa men nou? nou. Nou ta Sa e kite nèg yon lòt Kanaran 2. nasyon fè l olye se de menm Sa e nou nèg menm k Kanaran ap 2 an fè l pèsòn la. ki la. Nou parèt Se sa k fè m pa lèd, rele, nou m pa rele parèt kenn kote. santi nan je Paske mwen lòt m son chèf, m nasyon. granmoun lakay mwen. Lòt E m ap fè nasyon peyi gen a konnen rezon, tout rezon sa nèg yo pou yo panse a oubyen kote yo mal imilye kalkile. nou mezanmi. Bay lajan tout lòt kote yo pou fè yo Silvouplè, poze. pataje videyo Vin sa. gere bosko nou Pataje Kanaran. videyo Pran nou pou pi pou fasil. fanmi Pou yo ka wè n ap dam sa travay, ki nou de mouri kote nan mal kalkile. Kolonbi an. Ok, Pou Ariel fanmi Henry, ka a 2 de yo konn met nan tèt ki nou ansanm. pozisyon l mouri. Nou panse se sou Pataje Kanaran pou nou vin pran pòz mezanmi. n ap travay, Ede m grandi Leta ap chanèl fonksyone, la. pou fè blan Ede wè m nou byen konte grandi. mal kalkile toujou. Antre nan team Apre tout sa nou fin Bon fè Jan pèp Nouvèl Kanaran la. la, Nou pa pa bliye, sèlman bay kay nou nouvèl kraze ann yo, Ayiti, men men nou pitit bay moun yo, nouvèl men pitit, tout men pitit kote mèt kay nou kraze yo. mezanmi. Men ni, se Ede kay m manman nou, grandi. Lè n kay gade papa yon nou, videyo, m ap redi gade fè, premye san Leta pa t videyo ba yo m mete, travay, yo m pa t gen ba yo anyen. 58 Ok? moun ki wè l, ni Men sa nou youn te pa ofri like, ni jèn yo, youn men ni, pa bèl tou nan men subscribe. nou la. Poukisa? Ok? Poukisa lòt Prezante nou byen. nasyon ki Prezante k ap nou byen ban pou nou nou gade. yo, ba yo nouvèl, Yeah. nou Sa e baz yo pap ka. pi, nou Sa e pi Taliban yo k la, pito ok? Sa e team like, Jeneral Jeff la. share. Sa Lòt di, panse nasyon kòmsi w yo, panse. lòt Sa nasyon di, e nan voye yo goumen moute avè nou menm nou. ti pèp Ou ka sa, nou rezoud tout bagay, kowonpi tout ebyen nou menm sans, nou nou prè pou p ap goumen. ede Pou lòt 31 desanm, grandi, nou p ap ede lòt Kanaran se baz yo pap ka pwogrese, nou sèlman p ap ede nou ki konn pito pèp la. sa k gentan gen pil Ki fè sosyal view, sa pou nou li. p ap ede Ok? lòt mezanmi. Men sa e ti 2023 bagay n ap sa, bay ann moun yo met pou yo tèt antre nou lakay yo. ansanm pou nou Menm lè yo viv. pa ka fè soup premye janvye, 2023 sa, men ann kanmenm met y ap tèt pase nou premye ansanm jou pou nan ane nou k ap antre viv. a, Nou se y ap goute yon Ayisyen, bagay kanmenm. pou nou viv, pou nou tout retounen Se konsa n chwazi lakay fè l. nou. Mwen swete nou, Nan nou pase Kanaran. yon trè, 2. trè, trè bòn apremidi. Lè ou la fason, Nan e pa non yon zòn Jezi ti tonton, Kri ki si w gen panse tout ou ka pouvwa. kraze, se nan tèt M ou ap li ye. Si kite nou boujwa gon avèk ti kòb yo ti met plan sa mesye nan tèt ou, Kanaran yo ou menm ki w al ap fè fo plan pale. pou manje kòb la, N ap koute di w fè fo plan. e bay Men bòn kraze zòn sa, chans. ou p ap ka. Ou se Leta, se nan tèt ou li ye, men e nou k Leta, e pèp la k Leta. E nou k pèp la. Jan nan jan. Ya, gade moun sa yo pou wè si yo ka bandi. Moun sa yo k ap pran bagay sa yo. Lè w vin ou kraze kay yo a traktè, ou mete yo nan lari. Èske moun sa yo ka bandi menni? Kòman w santi w? Gad videyo sa. Chak videyo kriminalite nou wè sou nèt nou pran pòz sa fè nou mal, nou diskite n pale de li. Men lè n kraze kay moun sa yo, nou pase traktè sou ti pitit yo anndan kay, ti bebe, ti granmoun anndan kay nou tiye, pase traktè sou yo. Kòman n santi nou? Kisa nou ye nou menm? Nou pa bandi, nou pa kriminèl. Se pa vre? Yeah, jodi a 31 desanm 2022, m panse se dènye jou nan ane a. E se konsa nou menm nan Kanaran, e nan baz yo pap kay, konsa nou te resevwa popilasyon an pou nou te di l e sa k pase a pa t pòte nou byen, l fè nou mal, men malgre n pa gen gwo pou n ba yo, E tout moun konnen kòb Petro Caribe, lòt gwo lajan peyi yo nan men ki moun yo ye. Se nan men pi gwo rezo gang yo li ye. Nou menm se ti rezo nou ye. Ok. Li nan men pi gwo rezo yo. Nou pa gen grenn, nèg ki gen grenn yo pa vle pataje yo. Yo kenbe yo pou yo, fanmi yo, madanm yo, fè ka aletranje al ret lòt bò. E malgre depi yo tande vwa nou sa fè yo pi chimè, e yo pap janm sispann tande vwa nou, paske toutotan souf nou pa koupe, nap toujou still ap pale. Ok. Videyo sa m fè l kòmsi pou m te moutre moun nan ki eta kondisyon moun Kanaran yo ye. Malgre menm jounalis kounye a la, plis se kache voye moute yo pa vini pou vin gade nan ki kondisyon moun yo ap viv, pou vin konnen, pou vin fè peyi a rekonèt, pou tande vwa moun yo. E defwa lè nou pale pou yo, yo di e presyon nou ba yo. M panse ke gwo 31 desanm, Kanaran se baz yo pap ka sèlman ki konn pèp la. Ki fè sosyal sa pou li ok e sa e ti bagay nap bay moun yo pou yo antre lakay yo menm lè yo paka fè soup premye janvye men kanmenm yap pase premye jou nan ane kap antre a yap goute yon bagay kanmenm se konsa n chwazi fèl. Prezante nou byen prezante nou byen pou nou gade yeah sa e baz yo pap ka sa e taliban yo k la ok sa e team jeneral Jeff la sa di panse kòmsi w panse sa di e nan goumen avè nou. Ou ka rezoud tout bagay, enben nou menm nou prè pou n goumen jiskaske souf nou koupe. E n pap abandone. Kraze tout sa Kanaran genyen, n ap kanpe sou de konb yo pou n goumen avè w. Toutan souf nou la, e n pap janm bay vag. Ariel Henry 2 2 o! E lè ke Kanaran pa ka reziste ankò, pa gen kay ankò, kounye a n ap pran lari. N ap mache antre nan lòt zòn. Pou n fè l jan w anvi l fèt la. Kòm yo k vle l konsa tout 2 2 o. Paske m pa t janm konn leta te konn travay konsa. Dènye mesaj pou 2022 a. Ok. Demen si Dye vle kòm nou te di m p ap wè premye janvye, m ap leve avè l an grand lèt, jan nan jan. Ok men si l te nou menm. Fè sa k ap fèt la. Vin tiye popilasyon an vin kraze kay li. Toujou fè ti cha pase devan an, voye bal jan nou konn ap fè l la. Kòm pa gen je peyi a kwè pa gen anyen. Se sa nou fè yo wè, men yo bliye zam ki nan men nou yo nou pa konn al aletranje. Yo bliye si e menm leta k ba nou l. Ok. Tout moun k ap kritike, k ap pale, k ap voye moute yo. Men ni men. Ok, m ap salye peyi an, m ap salye tout moun. La kounye a pa gon kesyon de vwa Kanaran la e jeneral Jeff k ap pale. Pou tout peyi a tande, pou tout moun tande. E nèg yo pran kòb nan men boujwa yo, nèg la fito yo panse yo ka vin kraze kay malerèz fè tout moun abi nan zòn nan. Nou menm men nou, tande men nou. Nou prezante peyi a kèlke nan nou men nou. Sa e nèg Kanaran 2. Sa e nèg Kanaran 2 an pèsòn ki la. Se sak fè m pa rele 1, m pa rele kenn kote. Paske mwen m son chèf m granmoun lakay mwen. E m ap fè peyi a konnen sa nèg yo panse a oubyen kote yo mal kalkile. Bay lajan tout lòt kote yo pou fè yo poze, vin geri bosko nou Kanaran, pran nou pou pi fasil. Bon pou yo ka wè nap travay, nou de kote mal kalkile. Ok Ariel Henry a 2 2 o met tèt nou ansanm. Nou panse se sou Kanaran pou nou vin pran pòz nap travay, leta ap fonksyone, pou fè blan wè, nou byen konte mal kalkile toujou. Apre tout sa nou fin fè pèp Kanaran la, pa bliye, kay nou kraze yo, men pitit moun yo, men pitit, men pitit mèt kay nou kraze yo. Men ni, se kay manman nou, kay papa nou, redi fè, san leta pat ba yo travay, yo pat ba yo anyen. Ok. Men sa nou te ofri jèn yo men ni, men l tou nan men nou la. Ok. Prezante nou byen. Prezante nou byen pou nou gade. Yeah. Sa e baz yo pap ka. Sa e taliban yo k la, ok. Sa e team jeneral Jeff la. Sa di panse kòmsi w panse. Sa di e nan goumen avè nou. Ou ka rezoud tout bagay. Enben nou menm nou prè pou n goumen. Pou 31 desanm, Kanaran se baz yo pap ka sèlman ki konn pèp la. Ki fè sosyal sa pou li. Ok. E sa e ti bagay n ap bay moun yo pou yo antre lakay yo. Menm lè yo pa ka fè soup premye janvye, men kanmenm y ap pase premye jou nan ane k ap antre a, y ap goute yon bagay kanmenm. Se konsa n chwazi fè l. Nan Kanaran 2. Leo la fason, e pa yon zòn ti tonton, si w panse ou ka kraze, se nan tèt ou li ye. Si boujwa ba w yon ti kòb, yo met plan sa nan tèt ou. Ou menm w al fè fo plan pou manje kòb la, di w fè fo plan. Men kraze zòn sa, ou pap ka. Ou se leta, se nan tèt ou li ye, men e nou k leta, e pèp la k leta. E nou k pèp la. Jan nan jan. Ya, gade moun sa yo pou wè si yo ka bandi. Moun sa yo k ap pran bagay sa yo. Lè w vin ou kraze kay yo a traktè, ou mete yo nan lari. Èske moun sa yo ka bandi men ni? Kòman w santi w? Gad videyo sa. Chak videyo kriminalite nou wè sou nèt nou pran pòz sa fè nou mal, nou diskite n pale de li. Men lè n kraze kay moun sa yo, nou pase traktè sou ti pitit yo anndan kay, ti bebe, ti granmoun anndan kay nou tiye, pase traktè sou yo. Kòman n santi nou? Kisa nou ye nou menm? Nou pa bandi, nou pa kriminèl. Se pa vre? Yeah, jodi a 31 desanm 2022, m panse se dènye jou nan ane a. E se konsa nou menm nan Kanaran, e nan baz yo pap kay, konsa nou te resevwa popilasyon an pou nou te di l e sa k pase a pa t pòte nou byen, l fè nou mal, men malgre n pa gen gwo pou n ba yo. E tout moun konnen kòb Petro Caribe, lòt gwo lajan peyi yo nan men ki moun yo ye. Se nan men pi gwo rezo gang yo l ye, nou menm se ti rezo nou ye. Ok, li nan men pi gwo rezo yo, nou pa gen gran, nèg ki gen gran yo pa vle pataje yo. Yo kenbe yo pou yo, fanmi yo, madanm yo, fè ka aletranje al ret lòt bò. E malgre depi yo tande vwa nou sa fè yo plis chimè, e yo pap janm sispann tande vwa nou, paske toutotan souf nou pa koupe, nap toujou still ap pale. Ok, videyo sa m fèl kòmsi pou m te moutre moun nan ki eta kondisyon moun Kanaran yo ye, malgre menm jounalis kounye a la, plis se kache voye moute yo pa vini pou vin gade nan ki kondisyon moun yo ap viv, pou vin konnen, pou vin fè peyi a rekonèt, pou tande vwa moun yo. E defwa lè nou pale pou yo, yo di e presyon nou ba yo. M panse ke gwo 31 desanm, Kanaran se baz yo pap ka sèlman ki konn pèp la, ki fè sosyal sa pou li, ok. E sa e ti bagay n ap bay moun yo pou yo antre lakay yo. Menm lè yo pa ka fè soup premye janvye, men kanmenm y ap pase premye jou nan ane k ap antre a, y ap goute yon bagay kanmenm. Se konsa n chwazi fè l.